Bonjou, bonswa tout moun, nou kontan antre lakay ou nan moman sa a pou kapab pote ba ou yon nouvo emisyon. Bon, e n ap mande moun ki Chili yo, moun ki Meksik, moun ki enpe partou atravè lemond, sila yo ki an Repiblik Dominikèn, pa neglije abone sou chanèl sila paske, ben, se chanèl k ap pouse w enfòmasyon 24 sou 24. Alò, nou konnen kòman pou nou abone. Lè nou fin abone, se klike sou klòch la, sa ki make tout, pou kapab gen aksè ak tout pwochen videyo nou pral mete yo. Batay ant Leta ayisyen, patikilyèman minis jistis lan Lucmane Delille avèk mesye nan Vilaj de Dye yo. Kiyès k ap gen batay sa a? Ebyen, se la grande question qu'on se pose pour l'instant. Paske, bon, Leta li menm deja pase a laksyon. Nou te wè yon premye videyo kote ke Lucmane Delille te bay yon delè 72 è ak tout moun ki abite nan vilaj la, moun ki gen men pwòp, moun ki pa gen san nan men yo, moun ki pa gen san sou konsyans yo pou yo kite zòn sa a. Alò, kèlke zè aprè, youn nan chèf vilaj yo, alò, lè de, nou ta kapab di, Manno avèk Izo, nèg yo pran lapawòl, nèg yo, gon bagay yo toujou di an kreyòl wi, krèk ti bèt, se pale Lucmane ap pale. Bon, daprè jan mesye yo pale la, se ke Lucmane t ap voye moute. Epi, yon ti tan aprè, se popilasyon an li menm ki pran lapawòl pou di ke yo p ap sòti. Anpil nan yo pran lapawòl di yo p ap sòti. Men, finalman, genyen desizyon ki soti, ebyen, moun yo kòmanse kite vilaj la. Jounen dimanch lan, se te jou, m ta kapab di, pou tout moun kite vilaj la. Moun, men pwòp, moun, jan m di w li a, ki pa gen san sou konsyans yo. Donk, moun yo gen anpil nan yo ki met tèt Kafou, gen ki met tèt Laplèn, gen ki ale pi wo. Men, pwoblèm nan, se ke genyen nan bandi yo ki ta anvi ale tou, yo pa kab ale paske lapolis ap arete yo oubyen pouse yo bal mawon, e gen nèg pilat ki nan zòn nan tou ap veye move grenn, paske depi w move grenn ou nan vilaj la, nèg pilat gentan konnen w, lapolis gentan konnen w, pwoblèm. Donk kounye a la, se de pezib sitwayen ki yo menm k ap kite zòn nan. Men, gon bagay wi la, se ke nèg yo, lè yo te fè popilasyon an pale a, e sa vle di yo te pran tan pou te kapab pèmèt ke moun yo bay dizon yo sou deklarasyon Lucmane Delille la oubyen iltimatòm Lucmane Delille la. Men jounen jodi a, aprè konferans lan, donk moun yo deside pou yo ale e mesye nan vilaj yo di popilasyon an trayi yo. M ri wi mesye. Ay di nou konprann moun yo ta prèt avè nou. Antouka moun yo pa rete ok mesye. Donk moun yo pa rete. Donk nèg vilaj yo di moun yo se trèt. Moun yo trayi yo. Bon moun yo pa gen zam pou yo batay mesye. Yo ta pral rete avè nou. Yo pap ka rete mesye. Donk yo di lè bagay la bon piga yo deside tounen. Sa vle di jan bagay la ye la sa vle di moun ki sòti yo se deyò deyò nèt. Bon e leta pase a laksyon. E jan m te di w li an, e gen yon zòn ki rele Kè Kolon ki separe ministè defans avèk vilaj la, ebyen zòn sa chaje ak konntenè. Yo mete konntenè ladan l pou kapab gen kontwòl nèg yo. Yo bare tout espas yo nèt, sa vle di pou si nèg e lòt kote, pa egzanp, nèg Gran Ravin yo ta gen entansyon vin pote e solidarite yo bay nèg vilaj yo, ebyen yo p ap kapab antre. Pwoblèm, sa vle di la. Nèg yo bon jan an karantèn nan ok nèg vilaj yo an bon karantèn leta mete nèg sa yo an karantèn se pa paske yo gen kowona non men se paske leta bezwen fini avè yo tout bò pakè a bloke nèt sa vle di la se gwo batay ki pral fèt e daprè dènye enfòmasyon ke m jwenn nèg vilaj yo maten an la gen 2 ki tonbe nan ri magazen de leta. E 2 nèg sa yo, se nèg Pilat ki ta sanble e pase nèg sa yo bal. Donk nèg yo mouri. Epi gen yon lòt bagay ankò, se ke te genyen, se gade yon enfòmasyon m jwenn. Mèsi anpil ak moun ki ban m enfòmasyon sa. E nèg vilaj yo sanble pèdi 10 manch. Sa vle di, nèg ki te ansanm avèk yo, nèg sa yo fè defeksyon. Alò, m pa konnen si nèg yo se nan kan advès y ale, men nèg yo chape poul yo. Donk, pou kwè l ye la a, nèg yo ap mete kontwòl sou ti rès zam ki genyen yo, konbyen minisyon yo ka tire, paske pa bliye, lè w pral batay avèk nèg sa yo, lapolis, se li menm ki gen kontwòl tout bagay la, gen anpil enfòmasyon k ap tonbe. Donk, yo konn ki zam ki nan men nèg yo, yo konnen chajè sa a, konbyen katouch li loje. Imedyatman ou fin tire tan katouch, letan pou rechaje zam ou, ebyen, lapolis ap gentan pase alaksyon. Gon lòt bagay. Lòt bagay la se ke, e, mesye nan vilaj yo kòmanse fouye tou. Donk, mwen sonje gon premye operasyon nèg yo te fouye tou la, machin te tonbe nan tou, yo te anvayi lapolis bal. Ebyen, jounen jodi a, lapolis konn tout enfòmasyon sa yo, li konnen kòman li pral entèvni. Bon, e tout inisyativ nèg vilaj yo sanse se anven. Gen anpil moun ki t ap pale ki di, si Lucmane Delille pa pote boure nan vilaj la aprè 72 è, ebyen, y ap konsidere l tankou yon ti milis. Ebyen, jan bagay la pati la, se ke nèg yo pral pote boure vre. E enfòmasyon ki vin jwenn mwen, se ke sanble nan batay sa a, nèg Pilat yo ap ret yon ti jan byen lwen. Y ap kite fòs de lòd yo pote boure. E fòs de lòd yo, tout ekip yo deja nan vestyè, nèg yo echofe, y ap chofe. Genyen udmo, CIMO, Boyd, BLTS, pral gen anpil twoup k ap desann anba a pou al pete bal ansanm avèk nèg vilaj yo pou kwè li la. Donk, tout zòn yo bloke, pwoblèm total pou nèg vilaj yo. Donk, mesye yo kanmenm yo di y ap reziste. Donk, yo di y ap batay kanmenm, men gon bagay nèg yo met nan tèt yo, se ke yo konprann ke se bandi ki pral vin goumen avè yo. Non, se pa bandi, se fòs lòd yo ki pral vin pase a laksyon. E kèlkeswa moun ki rete nan vilaj la, sa ta vle di ke, jan m te di w li a, men w pa pwòp, oke? Oubyen w gen san sou konsyans ou. Donk, tout moun ki kapab sòti, degaje nou pou n sòti. E se nan lojik sa w wè nèg yo plenyen, nèg yo di, a, moun vilaj, se trèt yo ye, moun yo sòti pou kwè li la, yo kite yo nan batay pou kont yo. Mesye, degaje nou, batay pou kont nou, pete bal ansanm avèk lapolis, wè si n kapab sòti. Paske, tanzantan, se nou menm k ap bay lapolis defi. Jounen jodi a la, si se lapolis ki pran manch lan, donk, fò lapolis byen jere zafè l. Antouka, gen anpil moun k ap tann fim sa a, e fim sa a, kèlkeswa jan l ye, l pral jwe. E kesyon m ap poze tèt mwen pou kwè li la a, èske mesye vilaj yo ap gen tan pou yo chape poul yo? E jan m wè nèg y ap bare la a, se kòmsi se lantouraj wi nèg y ap mete. Sa vle di nèg yo p ap ka sote mi sa a non, mi sa a wo anpil. E n sonje dènye deklarasyon premye minis lan te fè, li di bon, nèg yo pale avè l, se vre, menm lè l te fè erè de kominikasyon nan fason li t ap transmèt mesaj yo, men li di ke si nèg yo pa remèt zam, ebyen, l ap monte mi yo pi wo. Se sa nou wè pou kwè li la a. E nèg yo te fè yon premye tantativ pou rele Jean Robel Dorcéna, ki se responsab CNDDR, pou te kapab ba li kèk zam, men zam kanni, paske ou konnen depi nèg ap remèt zam isi, se zam kanni yo remèt. Yo di yo te gen 10 manch pou yo te remèt. Bon, kòm nèg yo antre nan yon lòt lojik, ebyen 10 manch sa a, li pral batay anfas yo. Donk gen anpil enfòmasyon k ap sikile kòmkwa, a, nèg vilaj yo gen yon doum bal. Sa vle di, si lapolis pral batay, fò lapolis degaje l la prèske pou l fè yon 24 èdtan ap batay. Bon, lapolis li menm li okouran de tout enfòmasyon sa yo e li pral pase a laksyon. Bon, m gon ti enfòmasyon pou nou la wi. Krapo mouri. Misye mouri se vre, men misye te gentan fè anpil pwofi wi. Paske krapo konnen paran misye te fè anpil efò ak misye. Moun yo t ap vann chabon, yo t ap degaje yo pou wè si misye te kapab fè inivèsite, men podyab, misye antre nan yon lòt inivèsite. Inivèsite sa a, depi w antre ladan l, karyè w pa la pou lontan. Donk, Krapo pèdi lavi l, men Dye swa louwe, misye te gentan achte bèl kay pou mete papa l, achte machin nan non papa l, donk, donk se papa ki antere pitit la, men misye ap benefisye swè kanmenm, paske misye te redi anpil pou pitit la, jounen jodi a si l nan yon bèl kay, bon, se gras ak Krapo, men Krapo ale, li kite papa l dèyè. E Lucmane Delille, poukò l ye la? Lucmane Delille, misye toujou vle montre vrè vizaj li. Pa bliye, misye te batay anfas nèg 117 yo, nèg ki t ap bay pwoblèm. Nan yon premye tan, nèg sa yo te nan Simon Pele, nèg sa yo fè anpil egzaksyon. Apre sa, yo lage nan dèyè nèg sa yo, y al nan Dèlma, ba Dèlma, nèg yo epapiye. A, Lucmane limen, sa n ta kapab rele bouji malè a dèyè nèg yo, li pale ak lanj gadyen li. Donk, nèg sa yo, ou pa tande bagay 117 la menm. E nan premye konferans li te bay, aprè enstalasyon li, li di ke li pral rele sen yo, li pral rele lanj gadyen yo, li pral voye dèyè nèg sa yo, e fòk li jwenn lapè a nèg sa yo. E nan yon dezyèm konferans, aprè, m ta kapab rele mini karnaj ki te fèt, kote nèg yo te sòti nan maten, yo te tire anpil moun sou pòtay, li di, nèg yo ap jwenn repons kanmenm! E jounen jodi a la a, ebyen, se la repons prepare pa lèzotorite, en, mesye yo vle tout bon fini avèk nèg vilaj yo. Donk, Èske nèg vilaj yo ap reziste ak batay sa a? Yon batay ki anonse lè koulè. E èske Izo, Manno, ansanm avèk lòt ekip yo, nèg sa yo ki toujou ap fè chowòf, dènye fwa yo te pale, yo pa montre zam yo non, paske yo di bon yo menm yo pa gen zam ankò, e pou nèg yo nik vin antre anndan, vin pran yo, paske yo menm yo prè pou moun vin pran yo. Deklarasyon pou ap pase bè bò bouch leta pou kapab fè leta konnen pa gen zam anndan an vre, men kanmenm nèg yo ap prepare yo pou kapab fè batay la. Èske nèg yo ap mawon aswè a? Nou pa konnen, paske tout zòn gentan bare. Èske Gran Ravin ap gentan rive? Nou pa kwè. Jan bagay la ye la a, si tout moun yo sòti nan vilaj lan, ebyen, Pwoblèm pou nèg yo paske kounya la leta li menm pral lage bal devan dèyè on grenn bagay ki pou sove nèg yo la swa nèg yo pran lanmè oubyen bon djab yo pwoteje yo paske nou konnen depi on nèg nan game nan depi ou kòmanse gen non ou mete djab sou ou e pou pa pèse men pa bliye djab la se pa tout lè l pwoteje w paske menm lè w gen gwo pwen sou ou depi w ap vèse san grenn lojik malfektè a di w Depi w ap vèse san, ou pa ka pa mouri. Paske chak fwa ou touye yon moun, ebyen fòs ou vin pi fèb. M ap salye yon bon zanmi sou track sa, paske se li menm ki toujou pale pawòl sa yo. Respè, e ou menm tou ki toujou ba nou bon jan enfòmasyon sou sa k ap pase anndan. Donk, l'info du jour c'est que moun yo, yo kite e nèg vilaj yo estime ke moun yo trèt yo. Ok? Donk mwen m di nou ke e sitwayen yo pa tap janm rete avèk nou nan sitiyasyon sa paske yo wè se petèt kotwaye yo pral kotwaye lamò kèlkeswa jan sa ye yap lage kanmenm. Men fòk nou di gen anpil moun ki bote yo pa sòti avèk e batanklan yo, yo sèlman sòti a rad yal rete kay yon vwazen epi aprè batay la. Si nèg yo gen batay la, m pa konnen si y ap ka tounen non, paske nèg yo di yo te trèt yo, men si nèg yo pèdi batay la, y ap tounen kanmenm. Men aprè, si Leta ta gen batay la, fòk Leta antre nan yon lojik fè sosyal anndan an, kenbe zòn nan, kiyès yo pral bay zòn nan, èske y ap mete yon mini komisarya anndan an, oubyen y ap bay nèg Pilat yo zòn sa pou jere. Donk, c'est la grande question qu'on se pose pour l'instant. Men antretan, fòk nou di ke batay la kare. Genyen yon ekip ki parèt fèb. Ekip ki parèt fèb la, se ekip Vilaj de Dye a paske moun yo kite. Imedyatman moun yo kite anndan an, donk nèg yo vin trè febril paske Leta pral tire bal devan dèyè. E pa bliye tout fòs ki nan lapolis la deja mobilize pou kapab al pete kout bal nan vilaj la. Bon, mezanmi, m panse m di nou tout bagay e la a, m pral kite nou avèk yon ti imaj. Si yo Gade, men imaj la, sa se Izo k ap moute kap. Bon tande, nèg la gwo vant, e nèg la ap moute kap, se kòmsi se yon fanm k ap moute kap la. E bon Izo, a pa e bra mitan sèlman ou bay kap la. Sa vle di ou pa ka bay fil mòl, ou pa ka fè anyen. Ou sanble pa t pase timoun non. Oubyen petèt yo te twò kenbe w lè w te timoun, ou pa t gen chans pou te konn moute kap. Gade kanpe yon nèg mesye, bon, tèt chaje wi la. Izo ap fè chèlè, hein, men Izo pito te fè yon lòt bagay paske tout moun wè ou pa konn moute kap. Ebyen, nou te kontan avèk ou pou te kapab pataje tout enfòmasyon sa yo. Mèsi a tout moun ki ap gade Obsession Production pou lenstan. Donk, m ap mande nou ankò yon fwa, fè sakrifis lan, abone e pèmèt yon maksimòm moun abone ak chanèl sila a, yon mannyè pou kapab genyen plis entèraksyon sou chèn prefere nou an. E mèsi anpil ou menm ki t ap gade ki enpe partou atravè lemond. E sa fè nou anpil plezi e le retour doit être positif de votre part. Allez, salut déjà, très bonne semaine en notre compagnie.